Hi guys, non pa mwen se Hans e map di w byenvini sou YouTube channel mwen an. Jodi an mwen pral montre nou kijan pou nou mete Wi-Fi si ke nou gen yon televizyon Samsung nou pat konn kijan men. Ok guys, pou kòmanse premyeman nap peze nap wè yon ti sin home, yon ti kay, nou peze ladan li nan remote nou an, epi sa nap fè nou prale nan setting. N ap prale nan setting la. Lè w rive nan setting, ou prale nan connection network, kote ki ekri connection network, connection network. Nan w ap wè li menm ki nan dènye sou bò sa, sou bò sa. W ap wè connection network lan. Ou peze ti flèch anlè a pou monte sou li, epi ou prale nan setting network. W ap wè de chwa. W ap wè youn ekri setting status, w ap wè youn ekri setting network. W ale nan setting, w ap ale nan network setting nan, ou peze sou li. Lè w fin peze sou li, w ap wè kote ki kounye la li mete network type. W ap peze wireless. Si ke se yon kab ou bezwen konekte nan dèyè televizyon nan, w ap peze wired. W ap wè kote li ekri wired la. Si se Wi-Fi ou bezwen mete sou li, w ap peze wireless. Sa vle di ke san kòd. Ou peze wireless lan. Epi kounye la lè w rive la, w ap chache non Wi-Fi ou an. Pa egzanp, sa se tout non Wi-Fi mwen ki gen nan zòn nan. W ap chache sa k pou ou an, epi w klike sou li. Lè w fin klike sou li, kounye la, kòm pa m nan m te gentan mete l deja, ou pral wè kote yo pral ba w opsyon kote ke pou w mete password Wi-Fi ou an. Lè w fin mete l, epi that's it, you good to go. Ou peze OK. Apre sa, kounye la, si w bezwen ale sou YouTube, pa egzanp, ou bezwen ale sou YouTube, nenpòt website lan, w ap wè sa ki televizyon lan, chwa ke yo ba ou an, ou gen dwa ale sou li epi ou fè rechèch, epi ou gade, ou enjoy ou avèk televizyon ou. M ap di w mèsi e like and subscribe sou videyo chanèl mwen an. Dakò? Bye bye.